Hello guys, comment nou ye? Eske ou konen ou menm ki se yon homeowner, ki rezon ki fe le ou pran yon mortgage ou fek achete yon kay, yo require ke pou gen yon mortgage assurance sou kay sa. Ok? Eske ou konen pou ki sa ke ki fe yo require ke ou gen yon mortgage assurance sou kay sa. Jodi an mwen vin bo ki rezon ki fe yo vle lise yon requirement pou gen yon mortgage assurance sou kay sa, e ki rezon ki fe ke ou même si yo pa mande yo, li ta suppose yon priorité pou ou même ki se met kay sa, kap fe sakrifis, kap paye kay sa pendant 30 ans, ou ta dowe gen yon assurance tou ki pou protéger investissement pa ou lan, ke ou même wap fe paiement, wap fe sakrifis, wap paye chaque jour. Vin ale pou mka explike ou.